se pa rad kòmandan yo koke la, mesye? Ou kwè se rad kòmandan yo ta koke nan bare sa la? M pa kwè. Bon m retounen al gade m wè. O, wi! Sa se rad kòmandan vre wi, mesye! Kyèt, mesye! Sa m ta fè la? Wi, men chemiz kòmandan, men pantalon kòmandan. Se rad sa yo m konn wè sou misye nan lari a. Kyèt, mesye! Sa m ta fè la? Kite m gade byen m wè. Oke, pa gen moun k ap gade m. Oke, m konn sa m pral fè. Ricky! Ki tenten sa, e pa Ricky nan kabann toujou mezanmi? Depi m maten, m leve m sòti pou mwen menm, m panse Ricky gentan leve l bale, l al nan dlo, li menm gentan mete dlo kafe a nan dife. Epoutan Ricky nan kabann l ap dòmi toujou. Mwen menm m gentan fè anpil wout, mwen menm ki fi, m gentan sòti jis anwo Kamichon m sòti wi. Epoutan Ricky li menm li gason, li nan kabann l ap dòmi. Epoutan kou l leve la l pral plenyen l grangou. Ricky vin leve pran bokit la desann nan tiwo a, w al pran yon bokit dlo pou m ka fè kafe a. Ricky? Ricky avè w m pale wi. Se pa w pa leve. Ricky! Vin pran bokit la nan tiwo a al pran yon bokit dlo pou m ka fè kafe a. Epa w pa okipe m ou pa leve. Enben oke, pa gen pwoblèm. M pral antre anndan, m pral pran yon vè dlo m ap voye sou ou pou w ap leve. M wè m ap pale ansanm avè w, ou pa leve. Ah, ou wè ou pa t ap dòmi vre. E pa lè m di m pral pran vè dlo a pou m voye sou ou, ou kale yon grenn je w. Ou wè kòman w mètdam? Ou wè kòman w pa serye? Gade Ricky, vin pran bokit la desann nan tiyo a w al pran yon bokit dlo pou mwen. Tanpri silvouplè. Oh! Gad jan ti manzè frekan mesye. Kiyès ki pral dèyè dlo a? Mwen ki pral dèyè dlo a? M twouve w byen pèmèt ou wi. Lè fini, mwen depi manman m fè sa li pati, li kite w ansanm avèk mwen, ou toujou gon frekan w ap vann. Ala, si manman m te la, ou pa t ap janm oze pou di m pou m al dèyè dlo. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Manman m gen pou l vini. Lè manman m vini, m a wè si w ap gen dwa sou mwen nan eta sa. Enben pa gen pwoblèm. Lè fini, ki bò m pral dèyè dlo sa w di a? Oh. Ou pa konn kote yo vann dlo nan ti boutik la anwo a? Pi wo a, pi wo legliz ki make Dirèt Amou a, pi devan la. Se la yo vann dlo a wi. W ap mande m ki bò. Tann dat ou rete bò isi a, ou pa konn kote yo vann dlo bò isi a? Si w pa jwenn al yon lòt kote. Epitou m tande w ap vin di lè manman w pa la m se si m se lòt bò. Sa m di w? Te kwè se dlo m di w pou al dèyè pou m fè manje ba w manje. Dayè ou k manje plis nan kay la, se ou k pi bafle. Si w pa vle al dèyè dlo a, w ap rete san manje. W ap di m lè manman w pa la m se si m se lòt bò m kwè dèk, sa k pase? Tanpri mwen wi, tanpri mwen limena. Silvouplè mwen, silvouplè, m pa mande w pou detaye syèl la ak tè a rale met atè sou mwen la, silvouplè. M pa t mande w pou tout moun sa yo. Lè fini, se pa nan ti boutik la w di m anwo a? Nèt lwen sa, m pa prale. O! Pou m sot nèt anwo sa ak yon bokit dlo, pou m desann anba isi avè l? Enposib monchè, non, m pa prale. Ta sanble w ap sele papa w, w ap fè l pote l. M pa prale. O! Mezanmi! Menm bourik non! Menm bourik p ap ka fè sa w mande m nan non. O! Mezanmi! Nèt anwo sa, machè m p ap kapab. M p ap kapab. Se swa w al dèyè l oubyen m pa konnen, men m p ap kapab mwen menm. O! M pa di w pote l sou tèt ou non. Ou pa gwo bekan? Pran bekan ou an mete bokit la sou li pou al dèyè dlo a. M pa di w pote dlo sou tèt ou. O o. Epitou, lè fini m pale avè w twòp. M plede blabla ansanm avè w twòp. M ale. Si w vle, w al dèyè dlo a. Si w pa vle tou, rete. Manzè pa janm pa gen yon ti enteresant santi pete l ap vann. Pa okipe l. M konnen m ap pran. M ap pran, fò m pran. M konnen pita pa twòp, lè m vin a dlo a la, l ap di m, o, Ricky, silvouplè, vin al kot ti gason sa mwen. li p ap pa voye m al kot ti gason pou li. Lè sa m ap di non, m pa prale. L a di, poukisa w prale? Non, paske w te voye m al dèyè dlo maten an, m ap pran l. M konn kote m ap pran l. Bon m leve m al dèyè dlo a. Bon, kounye a m chèf, e chèf mwen ye, lè w chèf, gon jan pou w ye. Kounye a m chèf, poul pa pase. M pral fè yo respekte on chèf. On chèf nan on katye pa on jwèt. Bon, ban m ranje kò. Kounye a m chèf, menm bourèt p ap pase la. Menm si on bourèt ta vin pase la, fò l gen lisans. E mwen k di on moun sa jodi a la. Yo, sitwayen! Raze w la! Raze w, raze w, raze w! Epi rapid! Ban m pèmi w, ban m lisans ou, epi fè m wè plak ou. O, kòmandan, ou pa wè sa k nan men m nan? S on bekàn ki anba m la wi, kòmandan. O, o! S on bekàn ki nan men m la wi, kòmandan. M w ap mande m plak, lisans, epi pèmi. O! Ou egzajere, kòmandan. S on bekàn m ye la wi, m pa sou machin la non. Pa fè m pale anpil non, sitwayen. W ap ban m pèmi w, w ap ban m lisans ou, epi fè m wè plak ou. Pa fè m pale anpil non. Se sa k fè n te touye prezidan. Se sa k fè n te cho, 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 cho. N ap touye prezidan. N ap touye prezidan. Nou te konn bagay yo t ap vin pi dous. Monchè, ou wè si w pa ka ban m twa bagay sa yo m mande w la, m arete w. Rete! Sa se pa Bibi? Talè, m pa byen wè. Sa se pa ou menm Bibi? A monchè Bibi, monchè. Misye gentan fè kè m kase wi menn. Mwen m te panse s on tout bon lapolis ou te ye wi menn. O! Gad inifòm lapolis misye sou li byen chèlbè, pantalon misye, kaskèt polis misye. Yow! Kote w jwenn bagay sa yo menn? Tonnè kraze m Ricky, depi w di krik la ankò la m fout on kout baton. M ap fout fè nou respekte chèf. Se zanmi w mwen ye? Èske w rekonèt mwen? Se zanmi w mwen ye? M ap fè nou konnen yon chèf pa yon jwèt. Mwen k di nou sa. M gentan eksite la wi menn. Misye fè m nève wi. Tansyon m gentan moute la wi. Bon, pou dayè twòp pale anpil. M arete w. M fout arete w. Se zanmi w mwen ye. Nòtrejou, nòtrejou m al lakay ou. M al lakay ou, m frape pòt ou. Ou anndan. Ou anndan. Ou di non, Ricky pa la, kite mesaj pou li. Yo frè, m pa zanmi w ankò. M pa zanmi w ankò frè m. M pa konn si se manje w t ap fè, m pa konnen si se manje w t ap manje. M annik frape. Oh non, Ricky pa la. Ou chich menn, ou chich. Ou chich. Bon, devan, m arete w, twòp pale anpil. A monchè Bibi monchè, a monchè. Wè la, ban m di w byen, wè kote m pral la? M pral chache dlo pou grann sè m nan fè manje. Ou mèt kite m pase, epi pandan m retounen, m ap fè grann sè m nan retire manje pou ou nòmalman. Ou mèt kite m ale monchè. Nou pa ka nan kont monchè. Bon se zanmi nou ye bagay sa yo. Lè m te di w m pa t la kòmsi se pa t anyen non menn. Nou pa ka nan kont monchè. Bon se zanmi nou ye menn. Bibi ak Ricky wi yo di w. Yo w ap fè sa vre menn? W ap fè l retire l vre menn? Non, se mwen k di w m ap fè l retire yon bagay, m ap fè l retire l, menn. Ou pa kwè m, menn? M pa konn bay manti non, menn. Yo, talè konsa, pase lakay la epi vin manje, menn. Pa gen pwoblèm non, baz. Ou mèt pase wi. Men, a sèl kondisyon, di gran sè w la met ti graten, met ti graten akote pa m nan tande. Met ti graten? Oke. Woo! Ta sanble nou p ap ka ba w graten non. Paske gon ti chen lakay la, se li menm nou konn bay graten yo. Ta sanble ou p ap ka jwenn graten non baz, paske graten yo se pou chen an yo ye. Gade de ka mesye, yon kòmandan mande misye graten, l ap fè makak. Bon, m fout arete w, devan! Non kòmandan, ou pa bezwen arete m, m ap ba w graten.